Lakou Medya oo! Mezanmi wi m ba nou dosye a pi byen. Nèg yo antre nan zòn nan depi vandredi yo kòmanse tire, anpil moun ap kouri, polisye tonbe ki se Mackenson Bontan, misye tonbe. Ebyen nèg yo malgre sa yo pat ka kite zòn nan, nèg yo pat ka ale. Poukisa yo pa ka ale? Paske chèf yo Izo te ba yo lòd pou yo pote tèt 2 moun nan zòn nan ba yo. Gen 2 nèg nan zòn nan, chèf la te pase yo lòd pou yo pote tèt, pou yo koupe tèt nèg sa yo pote ba li. E 2 nèg yo, youn se Ti Jorèl, ensi koni, paske nou pa konn lòt non misye, e lòt la se Dyefò. Dyefò avèk Ti Jorèl. 2 nèg sa yo, se 2 nèg ki gen nan men yo tou. Nèg yo gen zam nan men yo. Enben, lè nèg Izo yo rantre nan zòn nan, kòmanse tire, se dèyè 2 nèg sa yo yo plis te, yo ye pou yo vide atè. Enben, nèg yo tire anpil katouch. Afwontman ant gang sa a, gang Izo a, avèk 2 nèg sa yo. Nèg yo, nèg Izo yo pa arive vide nèg sa yo atè. Nèg yo fonn konbè, lè katouch yo fini, yo fonn konbè, yo disparèt sou nèg Izo yo. Nèg Izo yo pa jwenn 2 nèg yo, men yo pa ka kite zòn nan paske Izo te gentan pase yo lòd, yo pa gen dwa deplase san yo pa pote tèt nèg sa yo vini. Ebyen zanmi m, se la bagay la pral vin mangonmen pou nèg yo, enben popilasyon an kisa l fè kounya? Popilasyon an mete avèk lapolis, piske nèg yo kòmanse fè twòp jou andedan an, nan zòn nan, popilasyon an avèk lapolis, menm Leyogàn voye lapolis, lapolis mobilize, yo mobilize sou lanmè, yo mobilize atè. Yo kontrekare mesye yo, yo ansèkle mesye yo, e aktyèlman la a, nèg yo tonbe. Se sa m ap di nou an. Popilasyon an, nou ka fè anpil bagay. On ti, on sèlman, on ti kras, on ti kras bagay nou bezwen pou n fè mirak. Nou bezwen yon bagay ki rele tèt ansanm. Nou bezwen yon bagay ki rele linyon. Depi nou ka fè linyon, depi nou ka met tèt ansanm, kwè m si w vle, n ap ka fè mirak. Men se sa k fè nèg yo tonbe la. Depi yè, zòn nan on ti jan safe, zòn nan on ti jan kalm. Byen antandi, moun yo toujou sispèk, paske gen rimè k ap kouri ki di Izo p ap bay vag konsa, paske Izo pèdi sòlda, Izo pèdi zam an menm tan. Izo p ap bay vag, moun yo on ti jan krent, yo pa vle pou blende lapolis la kite zòn nan rapid, paske yo konnen nèg yo pral vin riposte. Antoulèka, kit yo vini, kit yo pa vini, nou menm Lakou Medya n ap toujou la pou nou enfòme w, pou nou di w sa k ap fèt, sa k pral fèt. Se travay nou, n ap enfòme w chak fwa gen evolisyon nan dosye a. Ou menm ou gen yon sèl ti bagay ou bezwen fè, ou bezwen abòne avèk paj la, abòne avèk chèn YouTube Lakou Medya a, epi ale abòne avèk Lakou Medya tou sou Facebook. Al sou Facebook, tape Lakou Medya, epi abòne avèk paj Lakou Medya a. Ou gen sèl ti bagay sa yo pou fè, nou menm, n ap ba w enfòmasyon jiskaske mayi mi. Zanmi m, nou kite w.